Bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, pa bliye ou sou chanèl Gwo Koze Promo a. Jodi a nou pote yon gwo gwo bout videyo pou nou, nou pral pale de Wa Pele. Misye se yon gwo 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 bout jwè. Pa janm gen yon jwè ka rive fè sa Pele fè nan foutbòl. Men vrèman, vrèman non misye se Edson Arantes do Nascimento. Misye fèt le 23 oktòb 1940 nan yon vil yo rele Três Coração, Minas Gerais. Nan vil sa kote misye fèt la, moun yo yo tèlman apresye misye, yo oblije fè yon gwo gwo bout desen estati misye nan vil la, nan antre vil la, pou sa vil sa reprezante, se li ki bay pi gwo jwè nan mond lan jiskaprezan. Pele tou se youn nan jwè, misye kòmanse nan chanpyona vakans, isit yo rele chanpyona sa chanpyona amadò. Chanpyona sa kote misye t ap jwe, misye tèlman t ap byen jwe, te gon yon sitwayen ki rele Valdemar. Valdemar sa, misye se yon moun, se moun ki renmen foutbòl anpil, nou konnen lakou Brezil moun yo renmen foutbòl. Epi misye te vin prezante Pele nan ekip Santos la, epi misye kòmanse ap byen jwe, tèlman misye ap byen jwe, bon, tout televizyon kòmanse ap pale de sèl de misye. Epi seleksyon nasyonal Brezil la ki te an bès, epi misye a 10, a 15 an li te nan Santos. Apre sa misye vin chanpyon 6 fwa avèk Santos. Yo pran, misye bitè nan chanpyona Paulista. Misye chanpyon nan chanpyona Paulista avèk 36 gòl. Jiskaprezan pa janm ko gon jwè ki fè, ki bat rekò misye. Pa janm ko ka gon jwè ki fè 36 gòl nan chanpyona sa. Bon, misye fin prezante l, pase de prezantasyon nan Santos. Misye chanpyon 2 fwa Copa de Libertadores da América. Epi misye a 17 an, misye entegre seleksyon nasyonal Brezil la. Misye pran premye koup di mond li avèk 17 an. E 17 an, pa bliye ke misye pran 3 koup di mond. Misye pran premye koup di mond li an 1958, pa dezyèm koup di mond Pele misye pran nan 1962, epi twazyèm koup di mond lan misye pran an 1970. Epi misye se jwè ki make plis gòl nan mond lan. E nou pral trè rapid, nou pale pou videyo a long. Pele make 1279 gòl nan 1367 match. Dènye gòl Pele, Pele te make sa an 1977. E Pele, nou konnen kisa lè y ap pale de Pele. Epi Pele, egzakteman n ap pale avè w la la, Pele se youn nan jwè ki touche plis kòb, FIFA peye l plis kòb kòm yon moun ki p ap jwe boul ankò pou sa l fè nan foutbòl. Li toujou ap touche 35 milyon reais pa ane. Paske se yon gwo gwo bout grandèt, yo rele sa nan lakou lakay mwen, se grandèt li ye nan foutbòl la. E misye gon bagay yo rele, se kòmsi yon kote yo mete tout mayo Pele, tout kote, lè l te jwe boul avèk yon mayo, mayo sal, yo pa lave yo, yo mete yon kote, ou menm ki se fanatik foutbòl ki bezwen konnen mize, kòman, konsa yo rele l nan lakou Brezil, w ap peye yon kòb, epi w pral gade a ki mayo Pele te jwe tèl match, e w ap wè tout kote misye konn ap vole, tout foto sa yo sere la, si w bezwen antre la, w ap peye yon kòb, sa vle di kote sa gen moun ap antre ladan l chak jou. E gon apeprè 28 milyon reais misye fè pa ane nan bagay sa yo. E mezanmi pa bliye Pele pran 13 katon wouj, 13 katon wouj epi Pele te menm arive minis spò nan peyi Brezil. Misye te vin, lè Pele te vin minis spò nan peyi Brezil, te gen de lwa ki te vin aplike pou foutbòl, kote foutbolè Brezil yo te kòmanse ap touche trè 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 byen. Jiskaprezan, lwa sa se pi gwo bagay Pele te ka fè nan vi l, kote misye t ap fè yon entèvyou l te di sa. Epi Pele marye, sa e lavi pèsonèl misye. Pele marye an 1976 avèk yon dam yo rele Remery, Romery. Le roi Pele se yon nèg ki pase plizyè maryaj, epi misye te vin kite avèk dam sa, li te vin arive avèk yon sèvant ki t ap travay lakay li, epi misye, relasyon sa te vin, misye te fè 3 pitit avèk dam sa, misye fè 3 pitit avèk dam sa, epi kounya li te vin separe, kounya li 2012 misye vin pran yon lòt dam, yo marye ankò, jiskaprezan misye avèk dam sa. Pa bliye pataje videyo yo, n ap pote plis enfòmasyon chak jou nou la. Mezanmi si Pele pat nwa mesye, mwen lèm gade majorite Jordan se nwa. Pele se nwa, se nwa yo k an aksyon. Paske Pele m pa janm jwe yon jwè ki, n ap gade videyo la san pe gòl Messi ap fè kounya. Se pa gòl non gòl sa yo. Men gòl Pele konn fè monchè. Se Pele k sou la papa. Pa bliye pataje videyo sa. Gwo koze pwomo ap pote. Pataje videyo a mezanmi. Pataje videyo a pou videyo sa rive avèk nenpòt 3 4 milyon view man. I love you tout moun. Pa bliye non pa m se Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil k ap pote tout bon jan enfòmasyon yo. Pa bliye gwo koze pwomo an aksyon.